madanm ou gen pitit, depi w yon kote yo gen espwa menn. Ou konprann sa m di w la? Depi vini pa janm mete yon jou dayè chak kote ou pase yo di non ou pa bezwen moun, moun yo te bezwen an yo gentan jwenn li deja menn. Sa di anpil wi menn, sa di anpil baz. Yo menn kòm yo ban nou adrès la menn, an nou avanse pou nou wè nan negòs la ki devan an. Monchè n ap avanse pou nou wè men chak kote may mande travay baz, pa janm jwenn chans non menn. Ebyen pa gen pwoblèm, an nou Lè pou nèg peye kay baz, peye kay menn, ou konprann sa m di w la, pou nèg peye kay menn. Sa di menn. Bonswa. Bonswa. Yon ti travay n ap chache la, epi depi nou gen yon pil tan chili la, nou pa jwenn travay. Chak kote nou pase, yo di yo pa bezwen moun pou travay, men yo ban nou yon CV la, yo di nou yo bezwen moun pou vin isi a la pou travay, pa si posib. Bon, m bezwen moun nan pou travay vre wi, men se pa jan de moun sa yo non. Men, kite m di w. M ap koute w. Nou menm se yon koup nou ye, nou bezwen travay la, paske nou gen madanm, nou gen pitit. Nou panse si nou di travay la, n ap konte byen jis pou ka asepte nou. Ou di w bon moun. Ti mamit bon moun nou ye, ou konprann sa m di w la, vle di ke sa fè lontan n ap chache travay nan lari a, nou pa janm ka vini a, yo ban nou direksyon, yo di depi nou pase vrèman la, nou ka jwenn yon bon rezilta, ou konprann. Wi, m ap chache moun pou travay vrèman vre. Nou di m nou bon moun. Ok. Bon, pou nou pa pran anpil tan, m ap pran nou, men e pa jan de moun sa yo m bezwen. M ap rantre ansanm avè nou, m pral pase nou nan prèv pou m wè èske nou ap ka fè travay m ap fè a. Si nou pa kapab, m ap oblije kanpe nou. Nou mèt pase. Ok, m ap pran CV yo pou m ka wè non nou. Direksyon kote nou sòti, paske aktyèlman la moun pa pran moun nenpòt moun nan travay san ou pa gen nimewo adrès kote li sòti, ki nasyonalidad? Haitian? Ou menm? Ayisyen? Ok. E aktyèlman la, travay mwen genyen la kounye a, pou nou menm nou ka fè, e n ap ranmase tout veso sa yo, e tout chèz sa yo nèt. Nou wè jan yo pilye? Nou pral ni nou pral desann tout chèz yo, ranje tab yo, epi veso sa yo, nou pral rantre ansanm avè yo anndan nan kizin nan, nou pral lave yo. Ok? N asèpte? Epi, m ap di nou de a yon koze. Nou wè, restoran sa la, li pa abitye ak ravèt. Veso sal, m pa vle wè kenn veso sal anndan kizin nan. Paske m gon pakèt gason k ap travay ansanm avè m deja. Yo anndan nan kizin nan, e se sa k fè m pa t vle pran gason. M te bezwen fi. Anpil gason se salòp yo ye, m pa t bezwen gason, se fi m te bezwen. Men kòm nou soupriye m, Nasyon ayisyen yo toujou di oh yo bon moun, men pa gen moun ki konn si se bon moun yo ye vrèman. Nou pa konsa? Ebyen, rann mwen sèvis. N ap ranmase veso sa yo pou mwen. Ebyen pa gen pwoblèm, n ap fè sa. Nou resi jwenn yon ti travay ankò. Isi. Oh oh! E pa m parèt la? M twouve w nan telefòn, misye ap manje, epi yon grès ap brile. A ou konnen manmi, e manmi ki te rele m nan. Oh, an pou sa m peye w pou w pale nan telefòn? Bon, se pa sèlman, tout mesye te nan telefòn nan tou, e misye. Men misye manje l ap manje, m peye w pou w manje isi a? E madanm m pa esklav, depi maten m ap travay m poko manje. Ah, fò m manje. Aprè de jodi, ou wè de mesye sa yo m pran la? M pral ba w papye fini kit ou, nou fini. Men fòk Atou likide m jodi a menm. Likide w, sa m pral likide w la, ou fin manje tout sa m genyen m pral likide w. Men m pap soti san w pa peye m la non. E vre? Mwen m ap bezwen yon lòt opòtinite paske m gen fanmi, m gen timoun. Ou bezwen lòt opòtinite, e lwil, w ap peye m lwil la? M ap etèn li. W ap etèn li? M pral gade lwil la si li brile, m ap touche sou ou. Wi, paske nou jis travay. An men ok. E m vin ansanm avèk. Ou wè misye? M gentan fin avè l. M pral mete de mesye sa yo e y ap fè konesans ansanm avè w. Wi, m ap montre yo jan pou yo fè tout bagay yo nèt. Ok, w ap montre yo jan pou yo fè l? Wi. Moutre yo kizin, kote pou yo mete veso yo pou yo lave. Mesye, mesye vin bò isit. M ap moutre sa pou yo fè nèt, tout sa w di m fè, m ap fè l. Tout sa. Moutre yo. Wi, la se la pou nou lave veso yo, la pou nou lave yo. Ou wè tout veso lè nou fin lave yo, se la pou nou mete yo. Matant mwen se yon moun ki sitèlman frajil, fò nou veye pa gen pwoblèm ansanm avè l. Paske ou wè patnè a la tou kanpe, jan w wè l ye la se yon moun ki. Wè. E se mwen k pou di nou, men depi jwenn yon ti ravèt la, oubyen yon ti bèt la, nou pran nan cho. Se mwen k pou di nou jan l ye. Èske n ap ka ret nan travay sa? Mesye, pa gen kote nou pa ret nan travay. Depi nou pa nan pil la non, depi tande pale a la, pale la, pa gen tande sa n ap di. Tande, mesye fè travay nou, mwen m al dèyè m al fè nou la, jan sa ye devan m fè a, mwen m al òganize vit. E ou pale twòp ansanm avè mesye yo. Kisa w ap di yo la? M t ap montre yo sa pou yo fè a, sa w te di m pou m di. Ou pa dwe pale anpil ansanm avèk yo, ou poko rekonèt yo. E pa anyen non, sòf ke l ap montre nou kòman pou nou. Wi, m di yo lè yo fin lave veso yo, m di yo pou yo mete yo la, konsa tankou pa egzanp kote. Gade, ou wè veso yo, ou wè l la? La pa gen ravèt. Wi, matant, m gentan esplike yo tout bagay la. Ah, ou gentan esplike yo? Wi, m di yo depi yo pa kapab, se met kòd yo. Ah, la pa gen ravèt, ou wè tout bagay la blan kon lèt. Wi, depi wè w fin mete yo la, kounye a m pral ba yo travay. Ah, ben ok. Tout bagay yo sou kontwòl. Wi, matant, depi w fin pale. Men lòt patnè a m ap tou kanpe. N ap tou kanpe, n ap tou. Voye l ale, paske depi maten l ap anmède m. Ah, depi maten e li fò kanpe la ap fè lwil la brile a? Ah, enben ok, li tou ale. Epi m pa bay yon goud. M pa dwe. Wi matant. Mesye fè bagay yo byen pou nou pa gen pwoblèm. Ou wè jan matant mwen ye? Kounye a se mwen k chèf. M pa di sa. Si w vle pale avè l kounye a ou menm pale avè l. Mwen se ti travay la m bezwen. M gen fanmi Ayiti. M gen timoun Ayiti pou m bay manje. Se mwen k pou veye travay mwen. Si nou menm nou konnen nou ka veye travay nou, ay nou konnen. Antouka m kite nou dèyè a. Mesye, m kite nou dèyè a. Fin fè sa n ap fè pou nou konn kote n ap met veso yo, m fin avè nou. Non. Ti blan, depi nou peye kay la men n ap bon menn. Ou pa ka mete veso a, kite veso a, lè nou lave sa yo nan bagay yo. Kite bagay sa yo lòt bò, ou pa ka lave ansanm ak kote n ap lave veso pès yo menn. Bagay mwen, matant sa a se yon fi tchò li ye. Mwen pa konn nan sak moun non mwen menm nan. Mwen travay vin travay, pa rete m vin rete avè l la. Fò nou men. Jan m wè fi sa la, m pa fout renmen travay sa non. Monchè, n ap reziye nou, n ap reziye nou, ou konn sa m di w la, n ap reziye nou paske ou konnen nan lari a nou te ye, nou pa t jwenn travay menm. Ou konprann, n ap tou pwofite peye ti kay la. E pa nou nan veso sa yo toujou? Non. Anben nou pa t jwenn bagay pou nou pa t jwenn bagay pou nou Bon m te esplike nou kote nou. Ki kote w te di nou? Lè fin ankò. Gade, ok. Pou nou fin ansanm avè sa, ou wè mwen menm, m pa travay ansanm avèk moun ki pa mete inifòm. Silvouplè, mete sa devan rad nou, pou lè yon kliyan rantre la, li pa wè m ap travay ansanm avè yon pakèt moun salòp. Ah ben ok, mèsi. Mèsi Efa. Sa se pou rad nou pa sal. Mèsi. Mèsi wi Efa. Epi m bezwen pou vès yo lave byen pwòp, byen blan jan nou wè vès sa yo. Nou pa bezwen pale, n ap fè tout bagay. Depi m parèt la m jwenn yo gen yon ti sal, m ap kanpe nou. M pa bezwen nou pou travay ankò. N ap fè tout bagay anfòm. N ap fè tout bagay anfòm Efa, ou konprann? Asta. Pale anpil non. Non, sa pale anpil wi. A di nou p ap ka fè anpil tan nan travay la. Ah mwen. Mesye. M ap tanmen kraze nan veso. Mèt la pral bèl nan men nou mesye. Sa kote nou jwenn bèl dòk. Sa n ap fè a sa? Monchè, ou te la, ou te la, ou pa te vle travay, monchè, nou nesesite travay la baz, sa vle di ke, ou konnen nou te nan lari la, nou nesesite travay, nou pa nesesite travay. A vle di ke nou gen fanmi, nou pa gen madanm, pa gen pitit. Pa gen madanm, pa gen pitit. E poukisa w pa pale ak madanm? Hein? Poukisa w pa pale ak madanm? Men talè, n ap kouje, n ap kouje. Aprè fwa boy pale bagay sa, ou pa konn afè ni kit ou menm, kit lòt, ki sa te la, jis la m nan pa soti, bagay la pa bèl nan men. Kòm Ayisyen ye konsa, Ayisyen depi yo nan travay yon lòt moun pa avè. Sou fyèl ou m ap monte. Enben, talè n ap fè sa. Sou fyèl ou m ap monte, bagay pa mwen k pran nan travay. Enben, bat, bat pou li, bat pou li, a mwen pa soti jodi a la. E m pa prale san m pa vin lage m pa. Ak pa tann nan pou pale sou. Ak pa tann nan. Apèn nou parèt la monchè, apèn nou parèt la monchè, nou pa fin fè nou pèdi djòb la, kite nou travay menn. Kite nou travay? Wi, kite nou travay menn, paske apèn nou parèt la baz. Enben, e lajan pa m nan mwen? E si yo mete nou deyò ansanm avè w? Pa pale avè yo, non, kite koulè w la pale. Baz, yo di lajan Chili bèl anpil menn, mwen wè lajan sa baz. Yo di y ap peye w yon bann wi menn. Mwen m pa konn afè ki e konsa yo mwen. Mwen pral nan pwogram tou, wi, baz, fò m al fè ti pwogram. Paske m poko janm al nan ti pwogram isi a. E m pa pral nan pwogram. Ou pa gen lajan. Non mwen monchè fò m al nan pwogram monchè. Atche. Konprann? Non, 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 la moun m bay pale. Gran kay te fanm menm. Nou jwenn travay menm. Nan kalite fanm papa. Men lajan yo menm. An sòti la menm. Gen anpil fanm wi baz. Mwen, jan l ap pale la, li panse m pral kraze kò m pou li. Epi, Travay sa n ap bat nou anpil, nou bat se nou k ap dirije sa. Ti sa nou k ap dirije. E pa Ayisyen nou ye baz. Nou 200 sa k ap fè sa la, kale mouda. E kote nou jwenn moun sa yo? N ap bat pou yo kanpe pou nou yo. Men pale fò, pa pale fò. Kote m jwenn nou? Mwen la pran On bann vòlè isit la tou wi. Bon, kouman vòlè a? Se travay n ap chache wi. Nou menm wi. Ou rekonèt mwen? Depi sa m ap pran bag, mwen rekonèt ou. Genlè ou menm jan ak manman w. E ki jan m ye? Bon, madanm sa koumanse ap pale anpil bagay la. Ban m rele w m wè sa Ti cheri nou pa vòlò non, travay n ap travay wi, nou pa vòlò. Vin tande sa mesye w yo di la. Di m non, sa k pase la? M tande w fin frekan menm jan avè w, m tande mesye tande. Oh, kòman nou fè m frekan mesye yo? Nou pa di sa vre. Eh? Nou pa di sa vre. Oh, ou vle di se gran kòlè m ap fè la? Non, nou, pa nou pa di anyen, nou pa di anyen. Enben nou gentan kanpe wi mesye yo. Epi konsa nou te di nou se bon moun nou ye kounya anwo sa m fè pou nou an n ap rele m frekan? FAI di nou se vòlò nou ye kote ou jwenn bann vòlò sa yo paske nou konnen nou te byen. Ou bay reyalite, m te pran nou m pa t janm gade si nou te gen tèt trese. On pakèt cheve nan tèt nou gade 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 nou sanble ak on pakèt vòlè vre. Tèt nou pa trese non. Si nou te vòlè e pa konsa nou pa t ap vin mande w travay. Ah men ok. Nou t ap ret nan lari. Enben m ap tcheke nou pou m wè. M ap tcheke nou pou m wè. Nou pa vòlò. M ap kite nou pou nou fin fè demi bout jou sa pou m wè kòman nou travay. M ale m ap vini. Kwè a kache nou nan travay la. Si ya. Monchè, nou. Fanm sa, fanm sa m twouve anpil, m twouve anpil. Nou frekan, a di nou p ap ka rete anpil tan. Epi ti bitay la ankò vin ap pale bagay la san nou pa di anyen. Fò nou koze. Yonn nan nou ap koze ake. Depi yonn nan nou remake. E li pa fè frekan ke nou ankò. Wi, e sa. Kòm ou entelijan pase ou mèt tay fè sa. Men m pè pou FA pa mete m deyò nan djòb la. Epi fanm nan lanmou. Epi fanm nan lanmou. Monchè, li pa twò lèd non. Li pa twò lèd. E, pandan n ap la pwofesè sa yo nou pa janm fini. Se vre men, fi sa a m pa konprann li menm non nèg. Jan m wè yè la di bay kanpe nou nan travay la. Ey! Ban mwen veso yo. Kot veso nou la? Men veso. Oh oh. E pa nou lave asyèt san vè, vè nan grès, milon. Gade, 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 gade. Tout sa sa yo ye la. Epi nou di nou konn. Oh! Nou vle di m veso sa yo lave? Eh? Veso sa yo lave? Eh? Esplike m. Yo la, yo. Yo lave? Yo lave. Yo lave? Pou nou yo lave. Kisa m te vle pou nou te fè ankò? Kisa m te vle pou nou te fè? Enben lave la bouch ou. Si nou panse yo lave. Madanm m pa nan pale anpil avè w. Se travay m vin travay si w pa ka ban m travay la pa imilye m konsa. E travay m vin travay. Gade, sèl yon kochon parèy nou pou ta travay ansanm avè nou. Ou konn sa k pase? Plak nou deyò. M p ap ban nou yon goud. Non, fò peye nou. Mete nou deyò. FA fò peye nou paske nou travay. Mete nou deyò. Mwen m pa bezwen gason m mete nou deyò. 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 Mwen pa bezwen gason.